Bonjou, bonswa, medam e mesye, pa bliye ou sou chanèl Gwo Koze pou mwa k ap pote tout bon jan enfòmasyon pou nou, mezanmi. Nou tounen avèk dosye Harry Brutus la ki te arive tiye 2 jèn moun sa yo. Pa bliye, an palan de Sebastien avèk Nancy, mezanmi, e misye arive pote tèt li vini yè apremidi nan 1 è, mezanmi. Kounye a la nou tounen avèk dosye sa, misye kòmanse esplike kiyès ki te nan aksyon avèk li. Nou konnen yon krim grav konsa, mezanmi, misye sèlman pa te ka rive fè tout bagay sa yo pou kont li. E misye esplike kiyès ki te avè l, ak ki objè l te bat moun yo, mezanmi. Misye di kraze tèt Sebastien avèk baton bizbòl. E li esplike yon pakèt, li, yo tiye yo anvan yo mete dife sou yo. Kote yo vin jwenn kadav yo, mezanmi, se pa la l te touye yo, yo pa ba yo dife la, se jete yo te vin jete yo la, mezanmi. E gwo bout tonton nèg sa n ap gade la, mesye, se pa moun, e pa jèn gason ki kriminèl an demi la, non. Jan nou wè l gwo a la, misye fèt an 1982, misye gen 38 an sou tèt li. Pa bliye papa misye te kandida a la prezidans nan peyi Dayiti, men l pa t bon. N ap pran poz, n ap tounen, mezanmi. Pa bliye pataje videyo sa e ak zanmi w ak fanmi w. Fè kòmantè nou, like videyo a e n ap pran poz, n ap tounen. Nou retounen avèk videyo a, pa bliye, Harry Brutus se te manadjè Sébastien Petit. Nèg sa yo te gen yon bon alyans kote ke moun sa yo tèlman alèz, Sébastien te gen yon kouzin li te konn ap montre danse, epi Harry Brutus arive di Sébastien, jan nou wè l gwo tonton nèg sa mezanmi, nou deja konnen fanm pa renmen l, se fòse a li gen lajan nan peyi a. Papa l gen lajan, pa bliye ti nonm sa a 38 an sa l gen otèl li wi papa. E li di Sébastien konsa, èske w ka fè kouzin ou an renmen avèk mwen? E Sébastien di wi, pa gen pwoblèm, li vin pale avèk kouzin nan pou gwo towo a papa. O, kouzin nan vin asepte. Nou konnen Ayiti nan peyi sa papa, depi nèg la gen ti mwayen li, l ap renmen, e dam nan renmen avèk misye. Bon, pa bliye misye se yon nèg ki gen mwayen. Li vin arive ansent kouzin Sébastien an. Kounye a, konnen li gen lòt madanm. Li arive lwe kay mete kouzin Sébastien an. Bon, kounye a misye vin vire manadjè Sébastien. Menm jan li toujou ap fè Sébastien ale jwe nan lè atis ap jwe, danse. Men misye pa janm peye Sébastien. Plizyè fwa li fè sa. Sébastien di, monchè, fòk ou peye m. Ti zanmi m yo k al avè m la, se pa gratwit non y al avè mwen. Se pou m peye yo. Misye toujou ap pase Sébastien nan betiz. Pa bliye nèg sa, se yon nèg ki renmen lajan anpil, mesye. Jan nou wè nonm sa n ap gade la, se yon nèg ki renmen lajan tankou m pa konnen, se kòmsi se misye k kreye lajan. Mezanmi, nèg sa nou wè la mezanmi, misye an 1995 te gen yon bato ki te soti Trinidad and Tobago, li vini, e misye ki te an tèt pou te peye Ayisyen yo. Nèg sa vòlè mezi lajan Ayisyen yo, si yo te di avèk 100 dola y ap peye yo, li ba w 40 dola. Arive traktè pase sou yon pye yon Ayisyen anndan, kraze misye, preske kraze. Misye te nan koma. Oh, se misye ki te an tèt Ayisyen yo anndan an. Misye te arive, yo dedomaje Ayisyen, yo bay Ayisyen 20 mil dola ameriken. 20 mil dola lajan vèt wi an 1995. Timoun li te lè sa a wi. Ou wè misye pran 15 mil dola nan lajan an. 15 mil dola nan lajan an, li pran avoka pou 15 mil, li pran avoka 5 mil dola nan lajan an. Epi yo kont ti malere a. Jiska prezan ti malere sa pa janm ka jwenn lajan sa. E jan n ap gade se nèg ki kriminèl anpil wi mezanmi. Chak tan konsa, chak tan konsa, fè Sébastien ale danse, e pran kontra yo, fè Sébastien mennen lòt ti jèn yo al danse epi l pa janm peye yo. Kòb la vin arive, li peye Sébastien yon premye pati 3000 dola, nou wè se pa ti kòb piti, li vin rete 4000 dola pou Sébastien. Li pa janm ba li, sa vle di pou li menm, li konnen kòb sa koule, Sébastien p ap mande l kòb sa ankò. Chak lè Sébastien dèyè misye pou l bay kòb la, ebyen Sébastien kòmanse ap pale misye kèk ti pawòl pike yo. Sébastien di gwòsè, bon, e pa nan masisi m te ale avè w non, ki fè w te dwe m nan. Se danse m t al danse, fò w ban m lajan, m kòmanse ap pale, misye twouve sa twò raz pou li. Misye vin arive wont devan kouzin Sébastien an mezanmi. Bon misye. On jou konsa, Sébastien e moun yo soti nan repetisyon avèk Misty Jean. Epi li rele Sébastien, li konn Sébastien ap vin pou kò l. Mezanmi, ti dam nan mouri, Nancy mouri pou anyen. Se paske li te avèk Sébastien, li vin, yo atake Sébastien. Yo tou touye l tou. Se li ki esplike sa, se pa mwen menm. Epi, li rele Sébastien vin pran kòb la, epi Sébastien ale, depi lè sa, y ap chache Sébastien, pa janm jwenn li. Menm jou sa, misye ale pote 20 mil goud la bay kouzin Sébastien an, avèk kouzin Sébastien fè pitit la. Li di mete la pou Sébastien lè l vini wa ba l kòb li, epoutan l gentan touye Sébastien mezanmi. Epi misye bay dèyè non moun la mezanmi ki pral e lajistis ap chache la. E m pral ba non nou moun yo. Epi misye gen videyo, kèk videyo kote l ap kraze timoun yo avèk chaplèt. E li pa di si l vyole Nancy, m pa konnen paske vagabon sa yo anvan yo touye yon moun an Ayiti nou konnen yo vyole yo. E se jan m wè l ap gade, jan n ap gade l la, gen moun ki di èske se foto misye paske foto yo te mete avi rechèch dèyè misye a, se pa li menm, se pa moun sa moun yo wè. Yo wè se yon gwo bout tonton ki parèt. Nou konnen gwo moun toujou ap sere gwo yo. Ka kèk ti foto ansyen sa yo li te konn met sou Facebook li. Se li menm lapolis te arive jwenn. Paske mezanmi n ap mande pou lajistis fè travay li pou chache tout rès moun sa yo, pou yo mete anba kòd pou fanmi Nancy ak Sebastien jwenn jistis yo. Yo te bezwen pase dosye anba, anba, anba. E nou konnen lajenès p ap lage bay avèk radyo bat bravo pou lajenès ki te mete kanpe an kwa. E John Morvan Korem, nèg sa pa jwe mwen m pa konnen Morvan jan yo rele l la, nèg sa se yon nèg nou menm la ayisyen ki gen dosye ki kache, nou pè, se lage l nan men Morvan, paske pou l denonse moun sa yo, si gen kèk radyo tankou bat bravo pou lajenès. Lè konsa Ayiti te avanse nèt mezanmi. Pa bliye pataje videyo sa, e fè kòmantè nou mezanmi, pa bliye nou sou chanèl Gwo Koze Promo a, se Ti Gawo Lajan depi lakou Brezil Kouyaba Mato Grosso k ap pote tout bon jan enfòmasyon pou nou mezanmi. E nap pran po e nou tou kanpe la mezanmi, on ap pote rès videyo yo, e pataje videyo sa silvouplè, e nap pote tout bon jan enfòmasyon, chak pa dosye a fè nap pote ba ou. Tchao, nap pran lòt lè.